Rutshelle Guillaume ki fè yon pòs ki di konsa, lè w se yon pèsonaj piblik, si w te konn priye 3 fwa pa jou, fòk ou priye 7 fwa pou ka, fòk ou priye 7 fwa pou ka bloke tout ong negatif moun ap voye sou ou yo. Moun ap voye sou ou yo. Tèt chaje. Pou mwen menm sanble maladi Rutshelle la genlè pa senp oubyen mwen pa konnen paske gen anpil vye kòmantè ki di se tete Rutshelle t al fè. Gen yon fanatik, gen yon kòmantè ki di konsa, Ruth, mwen tande w al remet silikòn nan tete w ankò bon pitit, pitit fou ou fou oubyen w anraje ou anraje pou w gen dwa fè toufouna men nou al met silikòn nan tete w machè ou rayi tèt ou wi e tou avanyè la Florence manje yon ti dam ki rele Rose Rose wi lal mennenl lopital pou lal Lal mennenl lopital pou lal met silikòn menm jan avèl kounya dam nan tou mouri frèt lopital la mezanmi wo wouyy bon eske se Rutshelle ki di nou konsa ke se silikòn se tete lal refè. M ta renmen konnen eske se Ruth ki di nou konsa se. Bonjou bonswa a tout zanmi m yo sa depan de lè n pral gad videyo a jodi a mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou videyo jodi a mwen pote yon ti zen kote vye kòmantè kote yo di e tete Rutshelle t al fè wouyy humm tèt chaje pa bliye pataje videyo a kòmante like mwen renmen nou anpil an nou gade ti tèt zen sa ansanm avè m. Tete l al refè. Moun nan malad pou nou priye, pou nou ede l priye, nou pa konn sa l genyen, menm lè ke li pa di sa l genyen, nou gentan di tout pawòl. Gad on pòs, on pòs li fè, li di konsa si yon moun konn priye 3 fwa, priye 7 fwa, pou lè y ap voye vye bagay sou pou l pa rive w, pou l ka bloke. Se ke w wè se pa tete l al fè, genlè se yon maladi, maladi l genyen an genlè pa senp. Genlè se voye yo voye l sou li, gen anpil moun ki di konsa se lajan nèg li manje, gen ki di konsa se fantom, anpil vye pawòl, anpil vye kòmantè, anpil vye kòmantè. Gon kòmantè ki di konsa, tete a gentan geri rebèl, fò priye wi, 7 fwa vre pou pa tou desede, jan Bondye voye w la pa bon ou okipe tou founa ki fè w al refè tete w rèd. Tèt chaje. Bon. Eske nou konnen Rutshelle al refè tete nou? Fòk nou pa pale sa nou pa konnen, nou pale sa nou pa konnen. Nou pale sa nou pa konnen, malerèz la malad, se vye kòmantè n ap fè. Se vye kòmantè n ap fè, se vye bagay negatif n ap panse, nou di tout pawòl, nou pa bezwen konn si e verite, depi l nan kè nou, nou lage l, nou granmoun, nou fè sa nou vle. Depi pawòl la nan kè nou, nou lage l, nou di l, men m konnen Bondye pi fò, Bondye p ap kite Ruth ganyen. Mwen menm se fanatik Ruth, mwen renmen l 100 pou 100. Mwen renmen l 100 pou 100, nou mèt di sa nou fè, li gen anpil fanatik dèyè l, yo p ap janm abandone l e yo p ap janm trèt li. Ban m di w, fòk nou pale sa nou konnen, fòk nou pale sa nou konnen. Li malad, pou nou ede l priye, se vye kòmantè n ap fè. Se vye kòmantè n ap fè, di vye pawòl. Gon kòmantè ki di konsa, ou se yon fanm nan mizik ayisyèn ki tèlman engra bouch ou k ap kale w avan karyè w fini. Tout moun nan lemond lan engra. Tout moun nan lemond lan engra. Men si n ap di l on bagay, nou gon bagay sou kè nou pou nou di l. Tann li fin geri, li fin rekipere kò l, li fin nòmal. Lè sa a n a. N a ekri yo, e pa pandan l kouche, li malad pou n ap fè jan de vye kòmantè a anba foto l, pou n al sou paj li, n ap fè vye kòmantè sa yo. E lapli yo, sa pa fè l byen. Nou gen kè di wi, ayisyen parèy mwen sa yo. Nou mechan. Gon lòt kòmantè ki di konsa, m te kwè anba moun li antre yo, se yo menm k ap manje l. Lè w a wè klè, l ap twò ta pou ou. Moun sa yo pa moun non, yo pa konn byen ak moun menm perik menm perik ou moute yap fout ou, nou pa ka viv san zanmi san makrèl mwen di Bondye mèsi. Ta sanble yo di se Florence ki genlè ap fè Rutshelle. abi. Nou pa konnen, nou pa ka di wi, nou pa ka di non, nou pa ka foure kò nou twò fon. Gon lòt kòmantè ki di konsa, fò w fè respè w tou wi, pou onn negatif yo pa rive sou ou, sinon moun ap toujou ka gad anba w. Men kisa l fè? Men kisa l fè pou moun, pou bagay yo pa rive? Kisa l fè ki mal? Kijan moun pa fè respè pou di konsa, pou anyen pa rive sou li, pou anyen negatif pa rive sou li? Kisa li fè? Mezanmi Ayisyen, Ayisyen nou pa renmen nasyon parèy nou ditou non, nou toujou renmen mal pou moun nan, depi moun nan nan yon malè, malad, nou kontan, nou fete, nou happy, nou kontan. Fò nou chanje, fò nou chanje tanperaman nou. Oh, li pa bon pou nou, fò nou chanje Ayisyen parèy mwen sa yo. Gon lòt kòmantè ki di nèg li manje lajan lan k ap manje l. Bon, pou nèg la manje l, nèg sa menm nan, oh, nan kokorat li te wè, lè w renmen gran fanm, fòk ou depanse. Lè w renmen bèl fanm, ou renmen gran fanm, fòk ou depanse. Si nèg la wè l, li manje, li renmen nèg la, fò l manje lajan nèg la. Nèg la panse se yon zorat, yon kokorat li t ap vin moute sou li, se yon fanm egare. Se yon fanm egare, bon sa k di l manje lajan nèg la vre? Sa k di nèg la se pa kriye l ap kriye paske Rutshelle pa vle renmen avè l l ap fè, l ap kriye l ap fè manti. Antouka nou pale sa nou konnen tande, bann ti pèp sa yo, nou di sa nou pa konnen. Gen yon kòmantè ki di konsa, e kòman sa, e kòman ougan, e kòman sa ougan di w menm? Kiyès k ap manje w atis la? Vin di m sa ougan an di w mezanmi. Wouyy, moun nan di konsa pou l vin di l kisa ougan di l, kiyès k ap manje l. Kiyès k ap manje l? Tèt chaje. Enben, m pa konnen si e manje yo ap manje l, m pa konnen si se maladi natirèl li genyen, si se maladi fetij li genyen, sèl Rutshelle a Bondye ki konnen. Antouka, sa nou ka fè pou li, se priye pou nou priye pou li, pa mande mal pou li, pa rann mal pou mal. E l pa gen pwoblèm ansanm avèk okenn fanatik. M pa janm wè Rutshelle nan joure fanatik, nan di vye pawòl a fanatik. Fòk nou, poukisa nou rayi yon moun? Poukisa sa l fè nou? Nou ede l priye, nou pa dwe ap kritike l nan eta konsa, kontan nan malè l. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, kounye a yo gentan peye w pou w al anpwazone Rutshelle, wè pou ti kras kòb sa ou anraje ebyen li pa sa kòm ou pwomèt w ap pran l jan w kapab ebyen y ap tann ou. Li pran youn nan mal chen yo. Antouka m tande se yon moun yo peye ki pou al anpwazone Rutshelle. Tèt chaje. Sèl Bondye k konnen. Ou pa ka di wi, ou pa ka di byen, pa di mal. Paske ou pa konnen, pa foure bouch nan sa, pa gade nou, pa di vye kòmantè, pa ekri vye kòmantè. Tèt chaje. An nou priye pou atis la. Paske mwen renmen l anpil, anpil, anpil. Gen yon kòmantè ki di konsa, epi ou poko menm leve se pwent w ap voye. Li pa voye pwent. Li pa voye pwent. Se vre, lapriyè se kle, lapriyè ouvè tout pòt. Li di si yon moun ka priye, ka priye 3 fwa, ogmante priyè w, priye 7 fwa. E pa manti vre, paske lè moun ap voye bagay negatif sou ou pou Bondye gentan bloke l. Sa l di a se verite, li pa tire pwent sou adèvè moun. Bon sa nou gen avèk atis la la menm? Nou pa renmen lè moun ap fè pwogrè, nou pa renmen lè moun ap pwogrese, nou pa renmen lè moun ap fè yon bagay ki bon nan sosyete a. Mwen m pa wè sa Ruth genyen mwen menm. M wè se yon bèl atis, li renmen moun, li gen talan lakay li. Poukisa nou pa ankouraje l? Se vye tenten n ap di sou li konsa. Poukisa nou ta renmen mal rive l? Menm jan tou sa, li malad, on fanmi w ka malad tou. Manman w pwòch ou, moun pwòch ou ka malad tou. Moun pa ri nan malè moun. Madichon bay bèlmè w se li k rive manman w. Madichon bay timoun ki rete lakay ou se li k rive pitit ou. Nou pa dwa ap bay fi a madichon, nou ta kontan pou li sesi, nou ta kontan pou li sela. Anbyen poukisa? Anben Bondye pi fò. O non de Jezi li pap gen epi lap geri. Mwen menm m pa janm renmen mal pou moun, m pa konn poukisa nou rayi l la non. M pa konn poukisa nou rayi malerèz la, m pa konn poukisa nou rayi l, n ap di tout vye kòmantè sa yo. N ap di tout vye kòmantè sa yo, n ap ekri tout vye kòmantè sa yo, nou rayi malerèz la. Poukisa? Pou ki rezon nou pa vle wè l konsa? Pou ki rezon? Antouka se la mwen mete fen avèk videyo a. M ap di yon gran mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl la e m ap di byenveni a moun ki pral abòne yo. Pa bliye peze ti klòch la, abòne, pataje, kòmante, like. Mwen renmen nou anpil. Se zanmi nou Yvonne ki pote ti videyo sa pou nou. Pa okipe moun k ap fè vye kòmantè negatif sou atis la, sou gran diva. Ann nou ede l priye pito. Bondye pi fò. Sa lèzòm di, se pa sa Bondye di. Ann nou priye pou li, pou l ka reprann kò l. Ok?